Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo jodi a kote mwen pral pataje yon remèd ki vrèman efikas ansanm avèk medam mwen yo. Ok, si tout fwa se mari a ki sou paj la, madanm nan pa sou paj la, m ap mande w kapab gade videyo a pou kapab pataje l ansanm avèk madanm nan. Jodi a mwen pral montre w kòman w kapab netwaye matris ou pou retire tout fredi ki nan matris ou pou kapab prepare l, fè l vin cho pou kapab pote yon timoun, pou Bondye kapab beni zantray ou avèk yon timoun. Gen de fwa se pa anpil bagay ki anpeche ke nou gen yon timoun, e petèt matris la li menm li kapab frèt, se pwoblèm sa ki kapab fè ke ou poko ka kenbe yon timoun. Ebyen jodi a aprè Bondye, mwen pral montre w yon remèd k ap ede w pou netwaye matris la, pou retire fredi. W ap bezwen yon zonyon mov. W ap bezwen amwaz sèch. Si tout fwa se amwaz vèt la ou jwenn, w ap pran li, w ap fè l sèch nan solèy, epi w ap pran 2 kiyè amwaz, w ap pase l nan dife, jan w wè m ap pase sa sou dife a la nan bonm nan, e se konsa, nan pwelon an, sorry, se konsa w ap pase l ladan l pou fè l cho. Epi w ap pran zonyon an, w ap pran 2 ti moso ladan l, jan w wè m mete l sou dife a, se konsa w ap fè pa w la, w ap pase l sou dife pou zonyon an kapab cho, epi pou amwaz sèch la kapab cho. Ou wè jan zonyon an parèt, se konsa zonyon pa w la dwe parèt. Apre sa, w ap bezwen yon ti sak. Ou kapab fè l ou menm ou pran, men twal w ap sèvi a li dwe 100% koton, se yon twal ki pa dwe lave ansanm avèk Clorox, ok, paske w konnen sa m pral montre w la se nan pati prive w li pral ye, ou pral mete l, li pa dwe lave ansanm avèk Clorox, ok, w ap wè, m ap mete zonyon an nan ti sak la. Ou kapab pran yon twal ki 100% koton epi ou menm ou fè ti sak ou. Kounye a la mwen mete zonyon avèk amwaz la anndan ti sak la. Swiv byen wi pou kapab fè l menm jan. Ou wè remèd sa a? Depi l jwenn ou genyen fredi, demen maten lè w leve, w ap jwenn ti sak la mouye an tranp avèk dlo. Ni kilòt ou ap benyen avèk dlo, l ap rale tout vye dlo fredi ki nan matris ou, l ap mete tout deyò ki anpeche w pou ta ansent. Kounye a la, lè m fin plase yo andedan ti sak la, kisa m pral fè? W ap mete l nan kilòt ou epi ou dòmi ansanm avè l. Demen si Dye ve, ou retire l, mete chosèt, mete pantalon. Jan m di w la, mete chosèt, mete pantalon, epi antre anba dra w, ou kouche, ou kouvri. Demen si Dye ve, lè w leve, w ap jwenn kilòt la mouye, w ap jwenn ti sak la mouye an tranp si w genyen fredi nan matris. Si w pa genyen fredi, w ap jwenn li mete yon ti, w ap jwenn ou bay yon ti kal dlo. Li p ap anpil. Men si l jwenn ou genyen fredi, w ap bay anpil dlo. Jan m di w la, w ap fè remèd sa a 2 fwa pa semèn pou mwa, w ap fè l 4 fwa. Ok? L ap retire tout fredi ki nan matris ou. Kounye a la, mwen pral montre w yon te ou kapab prepare, pou kapab prepare matris ou tou, pou netwaye matris la, pou kapab vin ansent. Ok? Remèd sa a, w ap fè l premye jou règ la vini an. Sonje m di nou, premye jou ovilasyon w kòmanse, premye jou règ la koule, ou bay kantite pou sal yon kotèks, se lè sa a premye jou ovilasyon w kòmanse. Ok? Mwen pral prepare l, w ap swiv ansanm avè m pou w ka fè l menm jan pou w kapab netwaye matris la. W ap wè la, w ap bezwen jiwòf, w ap bezwen jenjanm, w ap bezwen safran. Ok? W ap bezwen yon kiyè jenjanm, w ap bezwen yon kiyè safran, w ap bezwen yon kiyè jiwòf. Sonje m toujou di nou, jiwòf se youn nan bagay ki bon anpil, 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 anpil pou fètilite. Ok? So, w ap pran remèd sa a, jan m di w la, premye jou règ la, epi jou ovilasyon an, w ap kanpe sou li. Si w gen règ chak 28 jou, oubyen si w gen règ chak 30 jou, chak 26 jou, ou konnen ki jou ki ovilasyon w, w ap kanpe, ou p ap pran l. Men sonje, avan jou ovilasyon an, ou genyen 3 jou fètil. Nan 3 jou fètil sa yo, sa vle di fenèt la ouvri, depi w al jwe, ou kapab ansent. Ok? Paske lè mesye a bay, ou konprann, lè l voye nan filè a, jèm nan li menm li rete, sa vle di, menm lè ou pa ta ale nan relasyon ki jou ovilasyon an, so, jèm nan li menm li kapab rete vivan. Sa k fè 3 jou fètil yo, si w ale nan relasyon, jèm nan kapab rete pou ansent. Se sa k fè w wè gen moun ki di, oh, m pa t al nan relasyon pou jou ovilasyon, m pa ka konprann kòman m fè ansent. Yes, ou ka ansent, menm lè ou pa t ale nan jou ovilasyon an, si w ale nan 3 jou ki fètil yo, jèm nan ka. Kounye a la, mwen fin fè te a, w ap kite l bouyi pou 5 a 7 minit. Ok? Se konsa, kite l bouyi pou 5 a 7 minit, epi, kisa w ap fè? W ap pran yon bèl tas nan te sa. W ap pran l granm maten avan w manje. Granm maten avan w manje, ou pran yon bèl tas. Apre 30 minit, ou ka manje. Sonje, w ap pran te sa, premye jou règ la, koule sou ou, ou bay kantite ki pou sal yon kotèks la, se premye jou ovilasyon w. Ok? Aprè Bondye nan syèl la, m ap mande w pou aplike tout ti resèt sa yo, pou aplike tout ti konsèy sa yo, pou swiv yo, epi ou pral wè laglwa Bondye nan lavi w. Bondye pral beni zantray ou avèk yon bebe. Lè w fin gade videyo sa, pa kenbe l pou kò w, m ap mande w pou abòne, pataje. Se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan lòt ti videyo. Bye!